Bien-aimés dans le Seigneur, Bondye beni nou, Bondye kouvri nou. Mwen salye nou tout nan non presye Jezi Kris de Nazarèt. Mwen pa konnen nan ki lè, si se maten, si se aprè midi, ou pral tande nou, men nan lè sa, mwen di w bonjou oubyen bonswa nan lè ke w ap tande nou. Mwen rantre lakay ou avèk le sang de Jésus, avèk le Saint-Esprit de Dieu. Mwen salye w trè trè fò nan non Jezi Kris de Nazarèt. E mwen salye tout ansyen abòne fidèl mwen yo ki pa janm lage nou, ki toujou la ansanm avèk nou. Mwen salye tout nouvo abòne yo. E mwen di w, Bondye beni w. Ou konnen objektif la deja, se lapriyè. Objektif chanèl sa se an nou lapriyè ansanm pou Bondye kapab tande rèl nou, reponn nou, egzose priyè nou. Men avan menm ke nou priye, nou vle pataje ansanm avèk ou kèk konsèy, paske nou pral priye, nou pral fè priyè de gerizon. Nou vle pataje kèk konsèy ansanm avèk ou avan menm ke nou priye. Te genyen yon mesye e nan liv de Jean chapitre 5, la parole de Dieu di nou te genyen yon mesye ki te genyen 38 an malad. Mesye sa te genyen anpil tan li te kouche devan yon pisin, Labib di, ki te genyen senk pòt, ki te rele Betèzda. Te genyen anpil malad ki te kouche devan pisin sa. E Labib di a chak fwa ke yon zanj desann nan dlo a, li vin brase dlo a, moun ki te desann avan, kèlkeswa maladi ke li te genyen, li te twouve gerizon. Men, nan moman ke n ap pale a, nou pa genyen yon pisin pou nou kapab desann ladan li, nou pa genyen yon anj ki vin brase yon pisin pou nou, men nou kwè ke kèlkeswa maladi nou genyen, maladi a kapab, depi nou mete konfyans nou nan Bondye, maladi a kapab geri. Paske mesye sa k te arebò pisin nan, ki te genyen 38 an, ki t ap soufri, sètènman, mesye sa te genyen fanmi, paske se pa li ki te leve pou kò l, ki te vin arebò pisin nan. Se te yon moun ki te depoze l, men depi lò yo depoze mesye a, mesye a pa janm gen moun ankò. Men te genyen yon pasaj oblije pou mesye a. Te genyen yon pasaj, paske se te jou pa mesye a ki te rive. Se moman pa mesye a ki te rive pou mèt la te kapab rankontre ansanm avèk li. Pou mèt la te kapab pale avèk li, pou l te di l, kisa w vle m fè pou ou, èske w vle geri? E mesye a t ap pase akote, mèt mwen pa gen pèsòn. A chak tan pisin nan ajite, m pa gen moun. Jezi te jis di mesye a, èske w vle geri? Leve, pran nat ou mache. Kèlkeswa maladi ke w genyen, ou te mèt kouche lopital, ou te mèt kouche lakay ou, ou te mèt kay yon oungan, doktè te mèt remèt ou, eskize nou, bòkò te mèt di l pa ka fè anyen, fanmi, zanmi te mèt di yo pa wè lavi, men avèk Jezi genyen espwa toujou. Pa bliye lè ke ou malad, souvant fwa nou pèdi espwa. Sitou gen de fwa, jan ke nou malad la, nou pa gen okenn espwa. Nou pèdi espwa. Nou konn panse Bondye bliye nou. Men nan lè sa, kote lè w ap koute m nan, mwen vin di w Bondye pa bliye w. Mwen vin di w Bondye sonje w. E menm jan l te sonje nèg 38 an an, li kapab sonje w tou. Nan Sòm 103, le verset 3, la parole de Dieu dit, se li menm ki padone tout peche e li geri tout maladi. Li pa di yon maladi, li di tout maladi. Alò, kèlkeswa sa ke w genyen, ou kapab pran vèsè sa. Ou kapab pran ni kòm yon nouriti. Ou kapab pran ni kòm yon medikaman pou w kapab parèt devan Bondye, pou w kapab ale kot Bondye, pou w kapab di Bondye, se li menm ki padone tout peche e l geri tout maladi. Ou kapab pran Jeremi chapit 17, le verset 14, pou w kapab pale ak Bondye, paske l di, Salmis lan te kanpe pou l di nan grenn vèsè sa, li te di, Seyè, geri m, ma gaya. Geri m, ma gaya. Li di, sove m, ma delivre. Se li menm, e pawòl yo toujou la. Pawòl yo toujou la. Lè nou ale nan Sòm 118, li di, m p ap mouri. Le verset 17, mwen p ap mouri. M ap viv pou mwen rakonte sa Senyè a fè pou mwen. Se avèk lapawòl n ap jwenn gerizon. E depi nou pa rantre nan lapawòl, mwen tou di ou deja geri. Pa gen moun ki gen lapawòl de Dye pou yo ap repete lapawòl de Dye, pou yo pa jwenn gerizon, pou yo pa jwenn libète, pou yo pa jwenn delivrans. Pa genyen pèsòn ki ap repete, ap medite lapawòl de Dye pou yo pa jwenn yon bagay. Pou yo pa twouve yon bagay. Nan Ezekyèl 47, le verset 12, lapawòl kanpe pou l di ke Bondye kanpe l fè nou yon pwomès, li di, n a pran fwi pyebwa yo, n ap pran fwi yo, n ap manje fwi pyebwa yo e n ap pran fèy yo pou nou kapab fè dite lè nou malad. Byeneme ou menm k ap tande m nan lè sa, ki ap soufri avèk yon maladi, mwen vin di w kwè nan pawòl Bondye. Kwè nan pawòl la. Bondye pwomèt nou gerizon. Bondye pwomèt nou l ap ba nou lavi. Menm jan nan Ezekyèl chapit 37, lèzòsman deseche, yo pa t genyen espwa, yo pa t genyen lavi. Men Bondye te pase Ezekyèl lòd. Li te pase Ezekyèl lòd, yo te twouve lavi. Li te soufle sou yo, yo te jwenn lavi. Nan lè sa, swa aswè oubyen maten, oubyen m pa konnen kèlkeswa lè ke w ap tande m nan, Bondye pwomèt ou lavi. Bondye pwomèt l ap ba w lavi. Si l di l padone tout peche, li geri tout maladi, sèke ou menm ou bezwen fè aksyon pa w kounye a pou w parèt devan Bondye. Nan menm Sòm 103, Bondye fè nou yon pwomès, li di l p ap pase tout tan l ap pini nou. Si l di l p ap pase tout tan l ap pini nou, e l di l se yon Bondye ki rich an bonte, ki lan a la kolè. Menm lè nou ta fè l fache, menm lè nou ta fè yon bagay ke ki pa fè l plezi, depi mwen menm avèk ou nou rekonèt ke nou peche, Bondye jis e fidèl pou l kapab padone peche nou. Mwen jis rafrechi memwa w. Nou pral lapriyè. Nou pral priye le Seyè. Men mwen rafrechi memwa w pou w konnen maladi ke w genyen an pa yon kondanasyon, tande. Maladi ke w genyen an, li pa yon kondanasyon. Genyen nan nou la a, se yon maladi ereditè ke nou genyen. Genyen nan nou, se nan dòmi ke nou te resevwa yon kou, epi nou fin resevwa kou a, depi lò nou malad. Se nan yon rèv nou leve, depi nou fin reveye nan rèv la, nou tou malad. Se yon moun ki te pwomèt nou Depi moun nan fin pwomèt nou an nou malad. E genyen nan nou tou se lapè ki fè nou malad. Dèske nou te fè yon rèv epi nou te wè nou te malad, oubyen nou wè yon moun te fè nou yon bagay, lapè rantre nan nou, epi oubyen yon moun te pwomèt nou, lapè rantre nan nou, nou tou malad. Se pi gwo maladi sa te ka ye lapè. Lè ke ou pè, lè ke ou toujou ap di ou kwè, mwen pap gen tèl bagay. Mwen vin di ou nan lè sa, ke ou kapab parèt devan Bondye, pou kapab mande l favè li. Paske l ap tande w. Se li k di nan Som 50, le vèsè 15, li di rele l nan jou detrès yo, nan jou pwoblèm yo, l ap delivre nou, epi nou menm n a fè louwanj li. Pa bliye, Delivrans nou se glwa Bondye. Viktwa nou se glwa Bondye. Reyisit nou se glwa pou Bondye. Alò dispoze kè w, dispoze lespri w, dispoze nanm ou pandan ke nou pral lapriyè ansanm e nou kwè ke Leseyè p ap manke fè gran bagay pou ou. Mwen envite w. Ou kapab apwoche. Sè Ijlè, an nou apwoche devan Bondye. Pa gen anyen Bondye pa fè. Frè Daniel Sen Jan, an nou apwoche devan Bondye. Frè Raphaël, an nou apwoche. Sè Valcin, an nou apwoche devan Bondye. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Menm lè doktè prepare pou al opere sè Valcin, men nou kwè ke le Seyè Bondye kapab fè gran bagay. Operasyon sa a, Bondye kapab fè l san kouto. Paske l abitye fè l deja. Mwen envite w pou w kapab dispoze w pou nou kapab apwoche devan Bondye. Dieu trois fois saint, Dieu de miséricorde, le grand berger des brebis, le grand sacrificateur, l'homme sans égal, l'agneau immolé. Senyè, nan lè sa, nou prezante devan ou, Papa Bondye, pou nou kapab leve chak byenneme ki ap koute nou nan lè sa, Seyè Dye, kote yo ye patou e ayè. Petèt genyen k ap koute nou se lopital, genyen ki ap koute nou lakay yo, genyen se nan prizon ke yo ye, genyen se nan lari oubyen nan machin yo ke y ap tande nou. Nan lè sa, Seyè Dye, mwen prezante devan w avèk yo, Papa Bondye, avèk chak grenn moun, Seyè, ki malad, ki genyen yon maladi depi lontan, menm jan fanm pèt de san an te genyen 12 an ke li t ap soufri avèk yon pèt de san. Men fi a te genyen yon espwa, fi a te genyen, Seyè Dye, yon konfyans nan ou. Li te di, kèlkeswa lè mwen ta touche, ke mwen ta rankontre avèk nèg sa a, avèk nonm sa a, mwen sèten ke m ap jwenn gerizon. Mwen sèten ke bagay yo ap chanje. Mwen sèten ke pa genyen moun ki ka anpeche m geri. E sesi, lè l te rankontre avèk ou, malgre foul la te nonbre, foul la te imans, Seyè Dye, foul la te trè nonbrez, fi a te fòse kò li, li te touche ke wòb ou, e depi lò li touche ke wòb ou, li te twouve gerizon. Menm jan, Seyè Dye, 10 lepre yo, Seyè Dye, te rankontre ansanm avèk ou, Senyè Dye, yo te mande w pou w fè kichòy pou yo, ou te jis di yo ale al fè sakrifikatè yo wè yo, mesye yo te geri. Depi lò, yo t ap chèche lèp la, yo pa t jwenn lèp la, yo te geri, Senyè Dye. Anben, se konsa, Senyè, nan lè sa, mwen prezante devan w avèk chak frè e sè k ap soufri nan kò fizik yo, Senyè Dye. Gen nan yo, yo malad nan sèvo yo, gen nan yo, yo malad mantalman, gen nan yo, Senyè Dye, ki malad, Senyè Dye. Nou p ap priye, Senyè Dye, pou lajan avèk lò. Se pa paske nou pa bezwen lajan, Senyè Dye, men nou vin priye w, Senyè Dye, pou sila yo ki malad, ki ap soufri, Senyè Dye, avèk yon maladi depi lontan, Senyè Dye. Yo pa genyen pèsòn, yo pa genyen moun, yo depanse kòb kay doktè. Gen nan yo, Senyè Dye, ki fè dyaznostik, Senyè Dye, doktè pa revele anyen pou yo. Gen nan yo, Senyè Dye, ki fè sonografi, gen nan yo ki fè radyografi, mamografi, doktè pa ka revele anyen, Senyè Dye. Malgre, Senyè Dye, tout egzamen, malgre yo bwè medikaman, malgre, Senyè Dye, yo, Papa Bondye, yo bwè te, men yo pa janm genyen yon solisyon. Nan minit sa, Seyè Dye, ou menm ki konn geri, se ou menm ki di nan pawòl ou, ou padone tout peche, ou geri tout maladi. Anben, Seyè Dye, kèlkeswa, Seyè Dye, moun ki malad nan lè sa, Papa Bondye, nou prezante devan w, Seyè Dye, ou menm ki malad nan lè sa, m ap mande w aji lafwa w, depoze men w, depoze men w kote w santi ou gen maladi a, alelouya. Depoze men w kote w santi k ap fè w mal la, depoze men w kote w santi ki pa pote w byen an, ou va pa poze men w pa lafwa, menm lè ke nou menm ou pa wè nou, menm lè ke nou menm nou pa rekonèt pa vizaj, men an nou konekte lespri nou ansanm, an nou monte devan le trône, an nou ale lakay Bondye. Pa gen moun ki chèche Bondye pou l pa fè anyen pou li. Nan lè sa, depoze men w pa lafwa, pandan ke n ap lapriyè pou ou, ou menm kòmanse lapriyè. Si w te chita, leve kanpe. Si w te kouche, leve kanpe. Depi w santi w ka fè efò, depoze men w. Depi w santi w ka kanpe, kanpe. Seyè, nan lè sa, Dieu d'amour, Dieu de miséricorde, ou se Bondye de tout tan, ou se Bondye de tout nasyon, ou se Bondye de tout ras, ou se Bondye tout pèp. N ap mande w nan lè sa, Seyè Dye, ke w kapab lonje men w, Seyè, kote w jwenn avèk sèvant ou, sèvitè w, e menm si moun nan potko konnen w, Bondye, okontrè, Seyè, lè l poko konnen w, ou va fè bagay, gran bagay pou li, paske l tande pale de Bondye, men l poko fè eksperyans avèk Bondye sa. Men lè Seyè Dye w va geri li, li va temwanye, li va rekonesan anvè ou menm, li va di yon moun konsa, yon Bondye konsa, m pa ka pa sèvi li. Seyè, menm jan, Seyè Dye, ou te jwenn avèk Batime. Batime t ap rele, Jezi, pitit David la, gen pitye pou li. Ou te mande Batime kisa w vle pou l fè, pou w fè pou li. Batime te di l ta renmen wè. Anben, Seyè, w te fè Batime wè. Nan minit sa, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, Père de gloire, ke w kapab touche chak byenneme k ap soufri nan kò fizik yo, Bondye. Gen nan yo se twoub mantal ke yo genyen, Seyè Dye. Yo santi yo boulvèse, yo santi yo twouble, yo pa konn sa pou yo fè. Anben, nan lè sa, Seyè Dye, m ap mande w touche yo nan minit sa, Bondye. Touche yo, Seyè Dye. Sila yo ki malad nan tèt, sa ki malad nan zye, Bondye, sila yo ki malad nan senti, sila yo ki malad nan lestoma, m ap mande w tanpri nan lè sa, Bondye, ou se doktè pa ekselan, famasi lakay ou gen tout medikaman, e medikaman yo pa ekspire. Nou konnen doktè, Seyè Dye, doktè pa geri, doktè swanye, paske petèt doktè a ka ban nou medikaman, men l ka ban nou yon medikaman ki twò fò, li ka ban nou yonn ki twò piti. Petèt malgre tout sa nou fè, nou bwè medikaman, Seyè Dye, nou pa ka jwenn solisyon. Men ou menm, ou se solisyon pou tout pwoblèm, ou se gerizon pou tout maladi. Seyè, lòske yo rankontre ansanm avèk ou, yo jwenn lavi. Lòske yo rankontre ansanm avèk ou, yo jwenn lapè. Lòske. yo rankontre ansanm avèk ou, yo jwenn gerizon. Anben, nan lè sa, Senyè Dye, menm jan fanm 12 an an te jwenn, te rankontre avè w, li te jwenn gerizon. Se konsa n ap mande w, Senyè Dye, kèlkeswa moun k ap tande nou la nan lè sa, depi l jwenn avè w, se pou l jwenn gerizon. M ap mande w touche yo, Senyè Dye. Genyen moun se anba ti vant, se yon enfeksyon kwonik yo genyen. Genyen moun, Senyè Dye, ki sou dosye operasyon, tèlke Sè Valcin, Bondye, ki sou dosye operasyon. Nan lè sa, Senyè Dye, ou menm ki konn opere moun san kouto, ou menm ki pa genyen, Senyè Dye, maladi ke w pa trete, ou menm ki pa genyen, Senyè Dye, anyen w pa ka fè, ou genyen pye de rechany, ou genyen men de rechany, ou genyen zye de rechany. Senyè, n ap mande w tanpri souple, si se volonte w nan lè sa, Senyè, fè sa ki degringole nan pye Sè Valcin an. N ap mande w souple, Bondye, menm sa w te fè pou Sè Jesnè a, ou te retire fè a. Apre doktè te mande yon kapital lajan pou yo te kapab retire fè a, sèvant lan te chita, menm lè l potko menm konnen w menm, li potko menm aksepte w kòm mèt li. Se konsa l te wè fè a te monte, fè a te sòti. Anben, kounye a, Sè Jesnè ap ba w glwa sou de pye l. Menm jan, Seyè Dye, si se volonte w, Seyè Dye, pou sèvant lan tounen opere, ke volonte w fèt. Men si se pa volonte w, Seyè Dye, pa kite l tounen pran kouto sa ankò, pa kite l tounen pou doktè fann li ankò. Ou menm, Seyè Dye, k konn fè operasyon, ou pa gen anyen w pa ka fè. N ap mande w, Seyè, fè operasyon an pou li, Papa, si se volonte w, Pè de glwa. Nan lè sa, Seyè Dye, nou leve, Seyè, chak fi ansent k ap tande nou la, Bondye. Gen nan yo ki gen epi kouto operasyon sezaryèn pandye sou tèt yo. N ap mande w tanpri, Seyè Dye, ou menm ki konn opere, ou menm, Seyè Dye, ki pa gen anyen w pa fè, ou va di yon mo pou yo, Seyè, ou va aji pou yo, Papa Bondye, espesyalman Sè Ijlè Tousen, Bondye. Nou pa konnen, Seyè, kisa ènmi an ap tann, Bondye, ki kote ènmi an pare pou li. Men m ap mande w tanpri, Seyè, Pè de glwa, ou se Bondye, Sè Ijlè, ou va fè gran bagay pou li, Seyè Dye. Si l gon kouto sezaryèn ki pandye sou tèt li, Seyè Dye, ou va fè l gras, Seyè Dye. Menm jan pitit la te pase a, fè l soti menm jan an, Seyè Dye. Sè Ben, Seyè Dye, Jameson nan men w, Bondye, ou konn lavi sèvant ou sa, Seyè Dye. M ap mande w souple, fè sèvant nan gras, Seyè Dye. Pa kite doktè fann li, Seyè. Pa kite doktè opere li. Tanpri souple, Seyè, fè yon travay pou sèvant ou sa, Seyè Dye. Kèlkeswa moun ki kouche lopital nan lè sa, k ap tande nou, Seyè Dye, kote yo ye a, Seyè, sa k merite piki, ba yo piki. Sa ki merite sewòm, Seyè Dye, ba yo sewòm, ba yo egzeyat lopital la, Seyè. Siyen egzeyat yo pou yo, Seyè Dye. Siyen egzeyat pou yo, Seyè Dye. Desann yo lopital la. Sila yo k ap tande nou, Seyè, kèlkeswa lopital Sacré-Cœur, lopital Justinien, lopital, Seyè Dye, Sen Jan, lopital, Seyè Dye, ki twouve yo an Repiblik Dominikèn, kote moun nan malad la, Seyè Dye, sila yo ki twouve yo Etazini, kèlkeswa peyi y ap tande a, Bondye, nan minit sa, Pè de glwa, n ap mande w pase, Seyè, touche yo, Seyè, touche yo, byeneme, poze men w, poze men w, poze men w, poze men w, touche yo, Seyè Dye, touche yo, touche yo, pandan ke y ap poze men yo, pandan ke y ap manyen kò yo, pandan ke y ap touche kò yo de tèt o pye, ou menm, Seyè, touche yo, Papa Bondye, ou va touche yo, Pè de glwa, ou va touche, Seyè Dye, frè Wilnick François, Bondye, touche l, Seyè Dye, kote ke, Seyè, li gen yon do prè de 3 mwa, Bondye, l ap soufri, Seyè, malgre, Seyè, do sa pa fè l mal, men l santi l antrave, li santi l pa kapab, Seyè, ou va touche li, Seyè Dye, ou va touche li, Papa Bondye. Ou va touche, Seyè Dye, chak timoun ki kouche lopital, nan sal dèzanfan, Seyè Dye, pase, Seyè, pase, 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 pase nan sal fanm, pase nan sal òm, Bondye. Gen nan yo se la ka bòkò yo ye, y ap soufri, Bondye. Ou va pase, Seyè Dye, ou va pase, Pè de glwa, pase nan lè sa, Bondye, pase, Papa Bondye, pase touche yo, pase fè yon bagay. Gen nan yo se lakay yo y ap soufri, gen se yon kout wòch yo te pran nan dòmi, gen nan yo se. se yon moun ki te frape yo, gen nan yo se yon bèt ki frape yo nan dòmi, depi yo fin reveye, Seyè Dye, yo malad, paske ènmi an atake nou, Seyè, nan kat fason, menm jan pawòl la di dans le psaume 91, li atake nou nan dòmi, li voye flèch, Seyè Dye, men nou konnen, Seyè Dye, ou se Bondye k konn fè mirak, ou se Bondye k konn aji, Seyè Dye, n ap mande w nan lè sa, Seyè, ke w kanpe pou pèp sa, ke w kanpe pou yo, Seyè Dye, ke w aji pou yo, Papa, ke w aji pou yo, Seyè, ke w aji pou yo, paske w konn pale, Seyè Dye, ou pa gen anyen ou pa fè, Seyè Dye. Touche medikaman ke y ap bwè yo, touche siwo yo, touche konprime yo, touche, Seyè Dye, avan menm ke doktè a preskri yo yon medikaman, Seyè Dye, ou va pase nan doktè yo, ou va pase, Seyè Dye, nan enfimyè yo, ou va pase, Seyè, kontwole piki y ap ba yo, kontwole sewòm y ap ba yo, kontwole konprime yo, kontwole, Seyè Dye, tansyon yo, kontwole sik yo, Bondye, kontwole kolestewòl yo, kontwole sila yo k fè kansè, kontwole, Seyè Dye, chak moun, Seyè, sila yo ki fè H. pylori, kontwole, Seyè Dye, kontwole maladi sik yo, kontwole maladi enkirab yo, Seyè, kontwole, kontwole, kontwole maladi enfeksyon yo, sila yo ki gen pèt de san, Bondye, gen moun ki gen pèt de san 1 an, 2 zan, gen yon moun ki gen pèt de san 3 zan, 4 an, gen sila ki gen pèt de san 5 an, Seyè, kontwole, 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 pase, Seyè, kontwole, kontwole, Seyè, pandan w ap pase, Seyè Dye, touche yo, Seyè Dye, pandan w ap pase, Seyè Dye, touche yo, amèn, pandan w ap pase, Seyè, touche yo, nou santi Bondye ap touche yo, mwen santi Bondye ap fè yon bagay pou ou, mwen santi Bondye vle geri w, byenneme, aji lafwa w nan lè sa, mwen santi Bondye vle fè yon bagay ekstraòdinè, ou menm ki pa gen pèsòn k ap soufri lontan, ou menm ki pa gen moun k ap soufri lontan, ou menm doktè di yo pa ka fè anyen pou li, ou menm doktè di yo pa wè anyen pou ou, mwen deklare dans le nom de Jésus de Nazareth, par la foi, mwen deklare sou lavi w ke ou p ap mouri e pou w viv pou wè la gloire de Dieu, ou p ap mouri, se pou w viv pou rakonte sa Bondye fè pou ou, mwen relache sou lavi w au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ke w geri o non de Jezi Kris de Nazarèt. Ke w jwenn yon gerizon pafè o non de Jezi Kris de Nazarèt. Ke w jwenn yon doub gerizon. Ke w jwenn yon doub gerizon. Mwen relache sou lavi w gerizon pou ou, gerizon pou ou, gerizon pou ou. Mwen pwoklame sou lavi w lavi pou ou, lavi pou ou, lavi pou ou, lavi pou ou. O non de Jezi Kris de Nazarèt, kèlkeswa maladi ki te kenbe w an kaptivite, mwen deklare kounye a menm libète pou ou, o non de Jezi Kris de Nazarèt, o non de Jezi Kris de Nazarèt, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Men maladi, ou gen zòrèy w ap tande, ou gen zòrèy maladi nan do, ou gen zòrèy w ap tande, maladi pèsekisyon moun pran nan dòmi, ou gen zòrèy w ap tande m, ou mwen relache lavi pou moun sa, mwen relache lavi pou li, mwen relache lavi pou li, paske pawòl la di, Bondye di konsa, li padone tout e peche e li geri tout maladi. E maladi sa pa ka kondane w, maladi sa pa ka touye w. Genyen moun ki te gen maladi sa deja, yo deja ale anba tè. Se pa paske w pi bon pase yo, men ou menm si w ap viv jodi a, se gras Bondye fè w. Anben maladi sa pa ka touye w. Tande mon frè, maladi sa pa ka touye w ma sè. Menm si w te wè l ap bay presyon, menm si w te wè l te parèt anpire, ou mèt fè Bondye konfyans, li pa ka touye w. Mwen pwoklame lavi pou ou. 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 Mwen pwoklame gerizon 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 pou ou. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, se pou w geri, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, se pou pèt de san sa kanpe, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, mwen pase pèt de san sa lòd, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, kanpe, au nom de Jésus, kanpe, au nom de Jésus, stop, au nom de Jésus, stop. o non de Jezi. Stop o non de Jezi. Kanpe o non de Jezi. Kanpe bagay k ap mache nan vant ou a o non de Jezi. Poze men sou vant ou o non de Jezi. Malad bagay sa, nou pa bezwen konn sa l ye, men o non de Jezi, mwen arete l avèk le san de Jezi. Mwen pase lòd kounye a sòti o non de Jezi. Mwen pase lòd sòti o non de Jezi. Mwen pase lòd sòti o non de Jezi. Mwen pase lòd sòti maladi tèt fè mal o non de Jezi. Viktwa pou moun sa o non de Jezi. Viktwa pou li. Maladi pyè nan ren o non de Jezi Kris de Nazarèt. Mwen relache se sou mwen deklare dans le nom de Jésus, se pou rann bagay sa o non de Jezi. Wòch sa, pyès sa ki nan senti w la, se pou rann li menm jan Bondye te fè l pou frè Tolèm, se pou l fè l pou ou tou. Rann li o non de Jezi, o non de Jezi, se pou rann li o non de Jezi, kèlkeswa fòs ki t ap fè fòs avèk ou nan dòmi, o non de Jezi, se pou nanm ou terib, se pou nanm ou vyolan, se pou nanm ou pwisan, se pou nanm ou pa pè dyab. Mwen deklare ke nanm ou terib, ke nanm ou vyolan, ke nanm ou pwisan, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Ou menm ki te resevwa yon kou nan dòmi, ou menm ki te resevwa yon bèt te frape w nan dòmi, depi lè sa w malad, kounye a mwen deklare, kèlkeswa fòm ènmi an pran pou l parèt sou ou nan dòmi kòm nan je klè, mwen pwononse sou lavi w, se pou nanm ou terib, se pou nanm ou frajil, se pou lespri w chire l pak an pak, o non de Jezi, se pou lespri w devore l, se pou nanm ou pa pè baka, se pou nanm ou soumèt devan Bondye pou l revòlte kontre dyab, se pou nanm ou soumèt devan Bondye pou l revòlte kontre dyab, se pou nanm ou soumèt devan Bondye pou l revòlte kontre baka, se pou nanm ou granmoun devan baka, pou l timoun devan Bondye, se pou l granmoun devan baka, pou l timoun devan Bondye, kèlkeswa mari de nwi ki t ap ba w pwoblèm, ou menm ki te gen yon mari de nwi k ap ba w pwoblèm, ou menm ki gen yon fanm de nwi k ap ba w pwoblèm, mwen relache dife sou lavi w, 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 o non de Jezi Kris de Nazarèt. Seyè, m ap mande w kounye a menm, avèk dife Sentespri a, brile tout maladi. Brile tout maladi, Seyè. Brile tout maladi. Maladi nan san. Maladi nan kè. Maladi nan do. Maladi nan tèt. Maladi nan zye. Maladi glokòm, katarat. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Brile! O non de Jezi. E pou dife syèl la brile w. O non de Jezi. Menm jan Eli te mande dife pou l te sot nan syèl la, pou te brile sòlda Akab yo. Se konsa mwen deklare, se pou syèl la louvri. Kote ke w kouche w ap soufri a, se pou dife sot nan syèl la, pou l konsime maladi sa rapyetè. Se pou l brile maladi sa. Pou l brile l, se pou w chèche maladi a w pa wè l. Se pou w chèche l pou w pa wè l. Se pou w chèche l pou w pa wè l. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Seyè ke w fè l. Jan nou kwè l la ke w fè l konsa. Jan nou aksepte la ke w fè l konsa. Seyè n ap mande w nan lè sa. Ou va pase touche yo. Chak moun k ap tande nou nan lè sa. Se pou priyè sa fè efè. E ke Sentespri de Dye desann an pwisans, an pouvwa pou l atake tout edmi par le feu. Reponn tout edmi par le feu. E konsa Seyè Dye, kèlkeswa les démons de l'enfer ki te kenbe kò moun sa yo an kaptivite, menm jan Pyè avèk Jan te parèt nan tanp nan, nèg la t ap tann pou yo te ba l kichòy. Men Jan pa t ganyen, Pyè pa t ganyen. Pyè di, m pa t ganyen pou ba w, men nan non Jezi vivan, mwen deklare ke w leve mache. Anben nan non Jezi vivan, Pyè pa la. Se nou menm ki la. E nan Lik 10, 19, ou deja ban nou pouvwa. Ou di w ban nou pouvwa pou n mache sou sèpan, sou èskòpyon, sou tout pwisans edmi an pou anyen mal pa ka nwi nou. Seyè, mwen deklare kèlkeswa moun ki te malad, ki tande priyè sa, se pou l geri o non de Jezi Kris de Nazarèt. Kèlkeswa moun ki t ap soufri, depi l fin tande priyè sa, se pou l geri o non de Jezi Kris de Nazarèt. Mwen pa mande w soulajman, men m mande w yon gerizon total o non de Jezi Kris de Nazarèt. Aktive lafwa moun nan avèk lafwa pa m. Aktive lespri li ak lespri pa m. Avèk lespri anwo. Paske lafwa se yon fèm asirans. E depi moun nan fin tande priyè sa, mwen deklare w geri o non de Jezi. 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 Mwen deklare ou geri o non de Jezi Kris de Nazarèt. Seyè fè l jan nou di l la. Paske se ou menm ki di nan pawòl ou. Lè sèvitè ou pale ou kanpe dèyè do pawòl sa pou fè l rive. Ebyen Seyè, fè sa pou nou, e moun yo va temwanye grandè w, yo va ba w glwa. Louranj, glwa pa pou nou, paske nou se yon vye pechè, men tout glwa se pou ou e pou ou menm sèl. Fè sa pou nou, Seyè, o non di san vèse de Jezi Kris de Nazarèt, nou mande w tout gras sa yo. Amèn. Byeneme, nou di w mèsi dèske w pral tande priyè sa e w ap pataje l avèk yon lòt byeneme. E n ap mande w pou w kapab ede nou fè travay sa. Ou pa janm konnen lè ou pataje priyè sa. Gen yon moun ki te malad, gen yon moun ki te santi li dekouraje, li kapab tande priyè sa, li va reprann fòs ankò. M ap mande w ede nou fè travay sa pi gran fason ke w ka ede m fè travay sa, se lè w pataje priyè yo avèk yon lòt frè, yon lòt sè. Se lè ke ou mete yon pous pou nou, epi ou abòne ansanm avèk chanèl la. Nou deja remèsye w, nou konte sou ou menm e nou konte sou konpreyansyon w ke w ap fè sa. E Bondye p ap manke pa beni w, Bondye p ap manke pa kouvri w, Bondye p ap manke pa pwoteje w. Mèsi, Bondye beni w, babay, a la pwochèn. Ou se Bondye ki konn geri moun, si ou vle Senyè, ou kab geri.